E kon bòn nouvèl pou ou. Je Bondye sou ou. Alelouya. Mwen kon bòn nouvèl pou ou. Je Bondye. Je Bondye sou ou. Leve men w di glwa, glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa. Di c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Nou beni Bondye pou matine sa ke li ba nou. Nou beni Bondye pou chak moun ki te vini adore. E nou menm ki nan kay la, anviwon trantèn moun ki la. Nou remèsye Bondye pou pastè Ismaner. Nou remèsye Bondye pou manman frè Jean Laurent avèk de sè li yo ki la, sè Ruth avèk sè Rachel. Nou remèsye Bondye pou glwa a Jezi pou sè Christelle ki se yon fidèl fidèl. Glwa a Dye, nou remèsye Bondye tou pou tout moun ki rejwenn nou. Mèsi Bondye pou sè Esterline avèk sè Ruth ki soti Ench, men ki la. Donk nou panse de tanzantan n ap rasanble fidèl yo pou nou kenbe men avèk yo jiskaske nou retounen Mirbalè a la glwa de Dye. Donk nou va priye Bondye pli ta pou ke nou gen yon trè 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 bèl sèvis. N ap kòmanse a 6 è, 7 è 30, 8 è n ap tèmine a la glwa de Dye. 6 è pou 7 è 30. Donk nou kwè ke Bondye li va fè anpil, anpil, anpil gras nan sèvis sa pli ta. Si ou lakay ou ap tande nou, ou te tande yon bwi rive lakay ou, nou mande ou va eskize nou. Si bwi a rive lakay ou, e si ou lakay ou tou, p ap anpeche. Si ou pa prale nan ministè ou, ou vle vini adore avèk nou isit la, ou mèt vini. E Bondye li va fè gras. Si ou poko aksepte le Seigneur, c'est le moment ou jamais pou fè sa. E nou kwè ke le Seigneur li gen kapasite pou li touche, pou li beni maten. Nou remèsye Bondye pou pastè Ismaner avèk Elidad, ki se teknisyen ni, ki te la ansanm avèk nou, ki te nan live la. Glwa a Dye. E ou menm ki ta renmen gade sèvis sa ankò, ale sou Radio Télé Étoile sou YouTube. Glwa a Dye. Epi w ap kapab jwenn sèvis sa a la gloire de Dieu. Mèsi Bondye pou mizisyen yo. E nou kwè ke enjenyè Jean Laurent se li menm ki ranplase Moïse ofisyèlman. Donk, se gwo enjenyè k ap travay, men espas la pa ka sipòte son an. Gen ti feedback, e nou kwè Bondye va fè gras. Mèsi pou madanm mwen ki ban m sipò. Mèsi pou sè Naomi. Mèsi pou manmi Wowo ki tou malad men ki la. E li fè yon gwo aksyon maten an, premye bidon dlo a. Premye bidon dlo pou predikatè a, se li ki bay li. Donk se yon siy de benediksyon. Ann nou bay Bondye yon lamen pou mwen, pou manman Wowo. Glwa a Dye. Nou beni Bondye pou pastè Ernest, ki se yon zanmi ki resevwa nou tou lakay li, a la glwa de Dye. Pli ta, nou va la ansanm pou nou adore Bondye. Mèsi maestro Chenet ki soti Piyon ki la. Mèsi maestro Kiki ki se vwazen nou. E nou kwè Bondye va beni nou. Ann nou kanpe pou nou tèmine. Alelouya, mwen kon bòn nouvèl pou je Bondye, je Bondye. Oh, mwen kon bòn, mwen kon bòn nouvèl pou je Bondye, je Bondye. Oh, kisa m ta ofri ba Jewova? Alelouya. Pou tout byenfè li yo nan lavi mwen. Kisa m ta ofri? Kisa m ta ofri? Pandan w prale, w va di sa wi. Ba Jewova. Pou tout byenfè li yo. Pou tout byenfè li yo nan lavi. Leve men w di sa. Non mwen pa gen mo. Non mwen pa gen mo. Mwen pa gen mo. Pou mwen di mèsi. Chante mwen pa. Pa gen mo pou mwen di. On dènyè fwa, on dènyè fwa. Kisa m ta ofri? Kisa m ta ofri? Bay Letènèl, bay Letènèl. Pou tout byenfè li yo. Pou tout byenfè li yo nan lavi mwen. Kisa m ta ofri? Kisa m ta ofri? Bay Letènèl, bay Letènèl. Pou tout byenfè li yo, pou tout byenfè li yo nan lavi. Leve men w pi wo, di mwen pa gen mo. Non. Mwen pa gen mo. Mwen pa gen mo pou mwen di mèsi. Wi, mwen pa gen mo. Non. Mwen pa gen mo. Alelouya. Pou mwen di 18 me, 18 me. Sovè Senyè Jezi, notre chère Haïti, petite nation, avancez. Car Dieu consacre. Jodi a se 18 me, fè ti drapo. Menm si nou nan kouri, men nou ba drapo nou. Notre chère Haïti. Sauve Seigneur béni, Seigneur béni. Oh, notre chère Haïti. Petite nation. Petite nation. Avancez vers Sion. Car Dieu consacre toi. Fais de Jésus ton roi. Sauve Seigneur béni notre chère Haïti. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous préserve. Que l'Éternel nous conduise. Que l'Éternel nous sanctifie. Que le Dieu de paix qui nous a ramenés d'entre les morts, le grand pasteur des brebis par le sang d'une alliance éternelle, nous rende capables de toute bonne grâce et de toute bonne œuvre. À lui auquel soit la gloire, l'honneur, louange, la bénédiction au siècle des siècles. Merci. Bon dimanche à tout le monde. Rendez-vous plus tard à 6 heures. Donk, pou ke nou kapab genyen yon trè bèl sèvis ankò aswè a. Mèsi a Pastè Ismaël, mèsi a tout ekip la. Mèsi avèk Kenken ki te nan kamera, donk ki t ap pote sèvis sa pou nou. Bondye beni w. Bon dimanch.